Yo, Daddy menm, sa pase? Konnen m fè yon semèn lekòl menm, m tèlman fatige baz. Kòman w fatige a? Baz. Ou travay? Travay anpil frè. Ah, men laponyèt w ap bat. La zanmi. Si m pran nan pisin nan, hein, baz. Ah, bon, pa di m sa menm. Yo, aprè sa, m gen pwoblèm k ap domine m la ankò menm. Ah, ki pwoblèm ou? Ou pa janm pa gen pwoblèm ou menm. Ah, frè, m chaje pwoblèm m ye. Chaje pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? M poko ka esplike w non. Non, non, m poko ka esplike w frè. Ou pa kolòn mwen vre mwen, ou gen pwoblèm ou pa ka esplike m. Lè m di w m poko ka esplike w, m poko ka esplike w non. M poko ka esplike w non. Ou poko ka esplike m. Talè m ap tann ou la. M ap vini la. Banou. Alo. Bonsoir. Bonsoir. Kote w ban m 2 minit? Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil. Sa fè lontan, wi. Wi, kòman w ye? M anfòm, e sa byen, wi. M anfòm, wi. M felisite w anpil, wi. Poukisa? M wè w vrèman bèl. Oh, mèsi. Bon, avrèdi, konnen m santi m pale twòp, sa w panse si m ta bay lanmou nou an chans jodi a? Lanmou nou an chans? Wi. Men m panse w te bliye bagay sa, paske m wè w pa janm pale m de sa. M pa ka bliye bagay konsa, cheri. Pou moun ke m renmen, m pa ka bliye sa. Vrèman? Ok? Paske m vrèman renmen w. M panse w te stop ansanm avèk bagay sa, paske. Non, cheri. Se paske m pa tande w, m pa wè w tou, se sa k fè m pa tèlman pale de sa. Men w te ka chèche konn pi bon, men si w renmen m vrèman. Pou m byen di w Manou, m vrèman renmen w. Jis jodi a, bay lanmou nou chans. Ok? Ok. Bay yon chans. Wè. Ok. M p ap kache di w, m apresye w tou, m renmen w anpil. Waw. M wè w pa t janm di m anyen. M te just kanpe tou. M te relax, m te jis ap ret tann ou. Ok, ok. Aprè jodi a, m kòmanse konsidere w kòm mennaj mwen, kòm ou di w apresye m tout sa. Non, fò n deside. Ok, ale, m ap tande w. Ok. Men si m renmen ansanm avè w, fòk ou pa ta di m sa. Pwomi, m p ap di sa. Pwomi. Ki pwen? Bo, tout sa. Lè w deranje. Ou mèt poze aksyon. Bye. Ok. Tite, pa bliye sa m di w. Wi, dakò. Ok. Yo, pwoblèm sa m te genyen baz. Ki pwoblèm? Sa vle di fanm nan? Wè demwazèl sa? M gen plis ke 3 mwa m ap koutize manzè men. Li pa janm vle reponn mwen menm. Yo, gon pwoblèm menn. Ki pwoblèm li ye la? Manzè di m konsa pou m pa di moun si l renmen avè m. Kisa?